Bonsoir. Mwen vin pote yon eleman denfòmasyon pou nou. Fanmi mèsenè kolonbyen yo manifeste pou yo mande meyè kondisyon pou kolonbyen sa yo ki nan men otorite ayisyen yo paske yo mete yo nan prizon pou koz lanmò èks prezidan Jovenel Moïse la. Frè m ak sè m yo, kite m pran yon ti tan pou m salye nou nan non Bondye Papa a ki gen tout pouvwa, ki kreye syèl la ak tè a, ki bay chak moun posiblite pou viv byen sou latè beni, men frè ak sè nou yo pa vle nou viv byen sou latè sa a. Frè m ak sè m yo, se espesyal nan lavi chak moun nan. Se li Bondye ki toujou pase zanj li yo lòd pou veye sou nou nan tout aktivite nou ye. Bondye di fè l konfyans, li pap kite yon grenn cheve sòti nan tèt nou paske l konnen nou se pitit li. Frè m ak sè m yo, nan kontèks politik lan, alò, fanmi mèsenè yo fè manifestasyon pou yo mande meyè kondisyon pou fanmi yo ki nan men otorite ayisyen yo Ayiti, paske yo pa konnen si yo byen, si yo pa byen, nan ki pozisyon yo mete yo, èske yo jwenn yon bon tretman, èske yo pa jwenn yon bon tretman. E youn nan fanmi sa yo, swa madanm youn nan mèsenè yo ki di ke nòmalman, se nan televizyon l tande yo arete mari l. Alò, se ekstrèmeman enpòtan nan lavi yo. Men yo tande yo tiye 4 ladan yo, yo ta renmen pou yo e apatriye kolonbyen sa yo ki mouri rive o Kolonbi pou yo verifye èske se laverite, èske se pa laverite, èske se yon bagay ki vrè. Sètadi, se ekstrèmeman grav wi. E yo di ankò, gen 3 ki mawon ladan yo. Yo pa konnen kòman kondisyon vi yo ye. Yo pa vle pou Ayisyen kenbe yo pou ke nòmalman se ekstrèmeman enpòtan paske yo vle ke pou ke nòmalman pou Kolonbyen sa yo ki Ayiti yo jwenn yon meyè tretman byen pou ke ya rive tann santans yo. Sètadi, se ekstrèmeman grav la. Se ekstrèmeman grav la nan la repiblik la. Paske yo menm, yo ta renmen wè lanmò kolonbyen sa yo, yo tiye a pou yo voye l pou yo. Yo menm mande e entènasyonal ki konsène de lajistis pou ke yo fè tout kalite demach pou yo ede yo jwenn kò kolonbyen sa yo ki Ayiti pou yo ka verifye èske gen yon verite tout bon vre ki pase Ayiti. Se konplètman konplike Ayiti. Frè m ak sè m yo, ann swiv avèk mwen paske nòmalman mwen ekstrèmeman fatige la paske mwen te gen anpil bagay m t ap fè, men m di kanmenm fò m fè dezyèm videyo sa a pou m kapab e moutre nou byen kisa k ap pase Kolonbi aktyèlman la. Menm lè w wè vwa a tèlman fatige. Oke, ann gade avèk mwen, ann swiv. Nan prizon an koneksyon avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la pran lari pou pwoteste lendi. Y ap mande pou lajistis ayisyèn trete yo yon fason ki jis. Manifestasyon an dewoule kèk minit sèlman anvan yon rankont avèk responsab ministè afè etranjè kolonbyen an. Prezidan Jovenel Moïse mouri asasinen 7 jiyè. Lapolis arete 18 Kolonbyen an koneksyon avèk atak la. Gen 4 lòt ki te mouri apre asasina a epi gen 3 ki nan mawon. Kèk nan manifestan yo di yo pa konnen sa k devni kadav fanmi yo. Pou sa k nan mawon yo, yo di yo konsidere yo tankou moun ki disparèt e yo pè pou Ayisyen pa kenbe yo ilegalman. Nathalie Andrade se madanm èks-sòlda kolonbyen Carlos Giovanni Guerrero Torres ki fèmen nan prizon ann Ayiti. Li di pifò enfòmasyon li genyen sou mari li se nan televizyon li pran l. Gouvènman an dwe di egzakteman konbyen moun yo arete, konbyen moun ki mouri. Nou aprann nan laprès ke 4 mouri, nou pa konnen ki kote kadav yo ye. Nou mande pou yo rapatriye yo pou pèmèt anketè egzaminen kadav yo atravè yon pwosesis legal. Kadav yo gen yon istwa pou yo rakonte. Julian Andres Gomez se frè èks-sòlda John Hiro Ramirez Gomez ki nan prizon ann Ayiti tou. Li di otorite yo poko ba li prèv ke frè li sen e sof. 32 días que lleva sus cuerpos allá. Misye di, sa fè 32 jou depi kadav yo Ayiti e nou pa konn anyen. Ministè Afè Etranjè a pale sèlman, men li pa ba nou okenn prèv kredib ke mesye yo anfòm, ke yo vivan, ke lavi yo pa an danje. Nou mande otorite yo koute sa n ap di e pa kite konpatriyòt nou yo poukont yo nan yon twou koukou. Fanmi prizonye yo mande Komisyon Entè-Ameriken Dwa Moun nan pou l entèveni e ensiste pou Kolonbyen yo gen aksè a yon pwosesis legal ki lib e onèt pandan y ap tann dewoulman pwosè yo. Otorite kolonbyen yo di pifò èks-sòlda yo ki te vwayaje Ayiti te konprann yo ta pral sekirize yon kliyan ke yo pa nonmen. Sandra Lemaire pou.